E jan nou tout nou kapab remake, nou aktyèlman e pozisyone nou nan tèt mache a dirèkteman. Aprè pasaj yon ta de siklòn, Melissa plis lòt ankò ki te akonpanye l, fòk mwen di w sensèman ke popilasyon Iwazyèn nan, li konplètman devaste. Men antretan, sa pa anpeche ke anpil moun yo, yo still kontinye gade kòman yo te kapab omwen sipase moman an. Donk, jodi a se jedi, nou nan aktyèlman nan mache Lèziwa, nou pral wè, paske tout, sa fè anviwon 8 jou de sela, depi mèkredi dènye, se siklòn sa pa t janm kanpe, donk, jodi a li bay yon kalm ki se egzakteman jou mache anndan kominote a. Nou pral eseye wè kòman sitiyasyon ap devlope nòmalman, e se si kisa moun yo di. Sa pa anpeche moun yo vin vann ti komès yo, vin vann ti bannann yo, byenke nou konnen andeyò yo, sa yo menm yo kraze. Nou fè yon vire nan mache a pou nou wè, pa bliye, nou tout nou la, nou se Stil Media yo, nou la pou nou enfòme w jan sitiyasyon an ye. Kreyasyon Plis, nou la kèlkeswa fason sitiyasyon an ye, n ap prezante w li. An nou viv ansanm kòman mache a ye. Vwala, tout aktivite yo ap demare nòmalman, nou te kapab di. Nou aktyèlman bò tèren e wa a, bon, w ap gade ke e ki kraze pa se pasaj, depi pasaj Melissa. Donk, sa pa anpeche ke nou still kontinye gade kòman popilasyon an li menm pèsonèlman kapab devlope. Nou pral wè. E aktivite yo pa plen, jan anpil moun te kapab remake l, full, men kanmenm moun yo fè tout mwayen posib pou yo wè èske omwen yo te kapab repran aktivite a, le peu qu'il soit, malgre jan sitiyasyon an ye. An nou swiv ansanm kòman tout moun ap dewoule yo nan lari a, malgre aprè pasaj lan. Ala, tout aktivite ap demare an depi de tout, malgre nou pa ka di mache a li reyini an foul, men kanmenm, nenpòt jan sa te pase, w ap wè popilasyon yo still toujou ap evakye, toujou gen des aktivite ki posib, moun ap fè, chofè taksi yo, yo nòmalman ap dewoule yo ase byen. Sa pa anpeche aprè pasaj siklòn nan pou tout moun yo reprann yon seri de aktivite. E se si rapid vit. Nou aktyèlman bò lekòl nasyonal la, e ki se youn nan abri kote ke otorite konsène yo chwazi pou si e sèlman si an ka de devas. Sa se lekòl nasyonal lan ki se youn nan abri pwovizwa kote ke moun yo te kapab toujou plase yo. Nou prale, n ap kontinye swiv kòman mache a ye tousuit aprè siklòn nan. Vwala, nou devan komisarya. La yo toujou gen anpil moun, men kanmenm, jan m t ap di l deja, yo pa reyini an foul, men tanzantan, aktivite yo, yo ap reprann, malgre sitiyasyon an li vrèman konplike. Nou aktyèlman bò sant sante Lespwa yo a, e bò lopital la. Donk, espas sa yo toujou genyen anpil moun. E malerezman, e jan nou kapab remake l, e timidman, men lesansyèl se ke lèzaktivite ont encore pris en charge tout moun. Je retounen. Nou nan stasyon chofè de taksi yo. Donk, w ap wè tout mesye taksi yo, yo la. E aktivite yo, yo plen, sa se nèg taksi yo ki nan zòn sa. Donk, w ap gade, byen ke se pa genyen e ase, men kanmenm, nèg yo, yo still e kanpe la. Antretan, nou pral swiv bò mache sa, kote ke gen lòt aktivite, tankou Ok. Kòm nou di deja, nou toujou nan mache Lèziwa, nou ap pran sitiyasyon an jan sa ye aprè pasaj siklòn sila yo. Donk, pa bliye jan nou toujou di l, nou la pou nou enfòme w kèlkeswa jan sitiyasyon an ye, nenpòt jan sa ta ye. Antouka, nou ap eseye kesyone kèk machann pou nou konprann kòman pasaj la te ye e nan moman n ap pale ansanm avè w a, kòman yo santi yo paske nou wè aktivite ki toujou chaje. An depi de tout, n ap eseye fè w viv sitiyasyon an, kèlkeswa nan faz lan, kèlkeswa kote l ye a. Nou genyen plizyè moun ki ansanm avèk nou, nou genyen kèk zanmi ki vle reponn non sèlman kesyon ke Kreyasyon Plis yo, e se si k ap ede nou konprann. Mache a, li toujou la. Li toujou ap evolye nan tout sikonstans yo. Moun yo pa janm bese lebwa. Malgre jan siklòn nan li travèse yon pakèt zòn, sitou lòt kote yo di m andeyò yo. E sa fè w ap gade wè moun ki soti andeyò yo, fòk nou sensè ke moun yo, yo pa twò desann. Yo pa twò desann, le poukwa? Paske tout sa yo ta dwe genyen an tèm de randman pou yo ta pote vini nan mache yo, men malerezman, sa li pa rive posib. Antre. Erezman, nou toujou nan mache Lèdiwa, donk n ap swiv evidman jan sa ye. N ap eseye jwenn ansanm avèk kèk zanmi pou nou konprann apre pasaj lan, kòman sa ye, kòman sitiyasyon an ta devlope. Zanmi pa m, kòman nèg ye? A, ou konnen nèg la, nèg poze, trankil. De tout fason, nou wè jodi a kanmenm, ou vin nan mache pa malgre tan evidman. Kòman w t ap viv peryòd sa? A, peryòd la, se yon move sitiyasyon nou t ap viv, kòmsi van, dlo kraze kay nou, kòmsi pyebwa, tout moun ki gen bannann, tout moun sa w fè pèt, defisi. Kòmsi nou bezwen yon èd, w ap konprann non, nou bezwen yon èd, kòmsi yon èd leta, kòmsi machann yo, jan sitiyasyon an ye a, kòmsi tou, jan sa ye a nou met kò nou nan lari kanmenm, paske nou pa gen moun pou ki ba nou, n ap chache. Evidaman, paske lè nou ap remake tan de dega nou wè pasaj siklòn sa yo fè, men kanmenm nou wè mache yo, nou pa di ki reyini an foul, men nou wè gon pakèt moun ki nan mache a. Èske sa di w yon bagay oubyen kèlke choz? Kòmsi lè moun yo vini an, kòmsi nou pa ka chita, moun yo met kò yo deyò kanmenm, men pa kò ta met deyò, men yo met kò yo deyò kanmenm. Pou yo chache pou bay timoun yo lakay yo pou wè sa yo ka pote nan mache, yo toujou di chita, mache pipi pa fè kim, w a konprann non? Fò nou met kò nou deyò kanmenm pou nou chache. Alò, nou wè biznis lan anpil, jan nou kapab gade, sa se komès patizan, gen anpil bagay la. Donk, il semblerait ke pasaj siklòn nan pa fè twòp pèt, paske nou wè biznis lan toujou la. Non, kòmsi nou menm la, menm ke kay nou dekouvri, nou fè yon fason pou nou mete pre la, nou kouvri biznis lan apre la. Kòmsi tou pa gen lavant, si te gen lavant tou kwa, nou te ka vann, moun yo vin pa yon kòb, sitiyasyon an, men kounye a moun yo dèyè manje yo, e pa sa yo bezwen kounye a. Vwala, alò malgre moun yo, yo vin nan mache vre, men gen bagay ki parèt yon jan priyorite pou yo. Men mesaj nan swab lan, se kisa li ye menm? Kòmsi mesaj kòman? E egzanp, malerezman gon siklòn ki pase, anpil moun nan lari, genyen tou de machann ki pa ka vann, men de tout lè fason gen yon mesaj yo ta renmen bay avèk otorite ki konsène yo, paske anpil moun viktim. Kòmsi sa nou bezwen nan men otorite yo, kòmsi nou ta bezwen otorite yo, kòmsi pou yo chache tou, paske yo gen fanmi tou, kòmsi pou yo fè yon kolaborasyon, kòmsi pou yo ta bay moun èd, gen ti malere malerèz ki pa ka manje, kòmsi yo gen timoun, anpil moun fè pèd, sitou pou moun ki ret bò lanmè, bò ravin yo, kòmsi anpil moun tou fè pèd, epi si nou bezwen èd nan men leta, kòmsi pou wè si y a ede nou, si yo ka ba moun prela, bay moun tant pou moun yo viv, pou yo alèz tou, menm ke yo pa pot sinistre, menm nou ap alèz. De tout fason, Blanc, nou remèsye w, nou se Création Plus, se yon plezi pou nou te fè yon ti pale ansanm. Donk nou espere ke jan ou mesaj lan bay lan, non sèlman li rive nan zòrèy lòt yo, e se pou moun yo konprann ke nou menm tou nou an nesesite. Mèsi Blanc, bon bagay, nou espere ke komès la li fè. Ok, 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 dakò. Ok, mèsi.